Sa k gen la? A bagay sa ye la. Kèk resèt madanm nan ap fè nan kou kwizin nan wi. Kèk ji papay. M pral bwè l pou li, m pral ba l nòt. Ah! M pa pran gou papay la ladann nan menm non. Fò m rele l mande l sa bagay sa ye la. Babe, bagay sa k nan bòl la nan frijidè a, sa l ye? Kijan m ta fè pran l manje ladann nan? Yon timoun piti m ye? M rele w, m jis mande w sa l ye. Pou cheve w? Ah! M poze yon kesyon, jis annik reponn mwen kesyon. M di w konsa, kisa l ye? M antre nan frijidè a, m wè yon bagay. M mande w kisa l ye, èske m di w, m te gentan di w, m t al goute, m te pran ladan l, m te manje l? A kisa l fèt? Sa k ladan l? Kawòt, diri. Ah non non! E pa anyen m di w, pandan m ap ouvè frijidè a m gade m wè li, m di konsa bon m mande w sa l ye. E a pa anyen. Ok, yeah. Kounye a si m mouri la, zafè l. Remèd cheve anndan frijidè. Erezman m pa t gentan fin bwè tout. Kounye a cheve pral leve anndan vant mwen la.